Black Haiti, sa k ap fèt? Oh, Linda, kòman w ye, bebe? Gad gwosè mouda Linda, mesye, mouda l ban m pwoblèm anpil, wi. Chè, si se pa t madanm patnè m li te ye, mwen t konn sa m t ap fè l. Ou menm, jodi a swa w fin avè m oswa m fin avè w. M debarase w nèt, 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 nèt. M barase tèt mwen. Si moun pa jwe. M te pale granmoun pa jwe ak se. Waw e black lan mesye e black lan relem wi alo bèl black Black d'Haiti kòman w ye menm bòs mwen. Jean Rony, Jean Rony baz pam. Sa kap fèt? Jean Rony, èske ou konnen menn, mwen menm ansanm avèk ou nou baz depi lontan. Depi lontan ou se zanmi m. Men apalan de sa baz, m konnen w depi lontan ou pa yon nèg ki renmen fache. Si tout fwa m gon bagay pou m di w Jean Rony, èske m ka di w ou pap fache? Yow pa gen anyen wap dim poum fache pou sa monchè bon ou konnen nou te gentan zanmi depi lontan monchè yon zanmi ret yon zanmi. Ok ou pap fache e ou ta renmen konnen sa map di w la. Sè Jean René, m pa ta vle pou w ta endispoze nan sa m pral di w la non. Men diw! Yeah bòs la, ou konnen pa gen anyen pou dim monchè poum fache, ou mèt pale bèl bòs mwen ou mèt pale, se ou map tann wi frè, yow lage sou mwen non man, oh. Monchè baz pam, m plimen madanm ou wi, yeah m plimen madanm ou man. Yow èske w serye nan sa w di a man? M ta renmen konnen si w serye man, oh! Wi m serye nan sa map di a frèm. Si w konnen manti, al mande madanm ou si e pa yon kilòt blan t te sou li. Bon, sa papi ap konjige nan telefòn sa konsa avèk moun sa? Ki vèb yap konjige konsa la? Humm, tèt chaje. Yow, èske w serye nan sa w di a man? M ta renmen konnen si w serye man. Oh! Al mande madanm ou si e pa yon kilòt blan t te sou li. Moun ki te koupe lonbrik madanm ou an li te ba li wi. Yo, sa wap pale konsa menn, kòman yon kilòt blan madanm mwen te mete a menn? Yo, pale byen menn, m ta renmen konnen menn, vini dwat. Cheri! Cheri! Atil? Vin baby, vin pale w cheri. Yeah. Cheri, paske m tande Black d'Haiti ap pale de afè yon kilòt blan cheri, m te la ap pale de afè l plimon men ki kilòt ki te sou ou yè cheri, di m non, ki kilòt ki te sou ou? Monchè, kote w jwenn a bagay sa w ap vin di Black d'Haiti di li plimen m nan? Yèswa se pa avè w mwen te dòmi ou pa t konn si yon kilòt nwa t te sou mwen? Yeah Black d'Haiti, e di m non, ki kote w jwenn avèk bagay sa menn? Afè de bagay kilòt blan menn, madanm mwen se dèyè do m li te dòmi yèreswa, se yon kilòt nwa ki te sou li. Non, wap fè e pou fè Black d'Haiti di w, paske si lap di w mwen m pa konn sòti, ki kote m konn ale ou pou pou yon moun rele w pou l di w yon bagay alò pou moun nan fè moun nan ba w esplikasyon sa lap di an trè byen paske si l di se yon kilòt blan ki te sou mwen tandiske m dòmi avè w se yon kilòt nwa ki te sou mwen. Yeah, se yon kilòt nwa mwen te wè ki te sou ou vre. Non, paske Black d'Haiti avè m li te dòmi fè l te konnen m te gen kilòt blan. Yeah Black d'Haiti, e di m non, ki kote w jwenn avèk bagay sa menn? Afè de bagay kilòt blan menn. Madanm mwen se dèyè do m li te dòmi yèreswa, se yon kilòt nwa ki te sou li. Gad gwosè mouda Linda mesye, mouda l banm pwoblèm anpil wi. Chè, si se pat madanm pastè m li te ye, mwen t konn sa m tap fè l. Yeah, Black d'Haiti, m konnen w se yon nèg ki renmen bwè, man. Ou kwè e pa sou sou, man. Monchè, kòmsi w te konnen frè pa m. Ou wè tout sa m t ap di w yo? E pawòl tafya yo te ye, frè pa m. Woy! Gade m santi bouda m ap, wouch, m ap di nèt. M santi bouda m anlè tèt m anba. Tout sa m t ap di w yo frè m. E pawòl tafya yo te ye. Cheri, m pa di w bebe, kaka e sou l te sou wi cheri. Ou mèt al okipe sa w t ap fè a wi kòkòt. Kaka e sou l te sou wi. Ben ok. Ya, kaka e sou l te sou cheri. Al okipe afè w.